Ou ka fè yon ti bo pou li pou di bòn fèt madanm. Non, ou fyè de madanm ou. Vire, vire. Ok, donk mwen panse ke se. Tito gade. Ah wi. Nou nan direksyon pou kay madam Kwadi, di atè. Donk, nou pral gade yon moun k ap mennen nou. Nou pral gade kòman fanmi lan ye nan moman. N ap fè yo sipriz. Nou te gen randevou pou nou bay madanm nan yon mwayen. Donk, nou nan direksyon pou nou ale lakay li. Jodi a se yon jou espesyal ki se fèt tout fanm. Donk, n ap gade. Mwen tout madam Pradie. Nou rive kay madanm atè, vwala ke madanm atè ap rele mari l. Kès w ap rele cheri a, mari w oubyen yon lòt gason? Ah. Cheri! Balo! Balo! E pran chèz nou. Ou sonje vizaj sa atè? Ou pa sonje? Hein? Kiyès? E atè? Madam Pradie, kiyès moun k ap pale avè w la? Ou pa sonje? Madam Pradie gentan bliye. Donk la nou nan lakou kay Madam Pradie. Madam Pradie ba nou chèz. E nou pral rive fè ti pale ansanm avèk li jan n te pwomèt la. Nou rive pote mwayen pou ke Madam Pradie kapab e rive an gen yon ti biznis nan men li, fè komès li, e jan ke l te prevwa. Donk n ap gade mesye Pradie ki anlè a, k ap koupe ti bwa chabon li. E madam nan rele l, l oblije ap desann ti mòn nan donk pou li vini. Ok. Kay ou koule la? Kay la koule. Gade la se marye a. E ti vle voye wòch la, pete tòl la. Lè w te marye a, yo te tire wòch sou li? Poukisa? Kiyès ki te tire wòch la? Ah, apa se yon pakèt tòl pouri. Se yon pakèt tòl, pakèt tòl pouri. Donk, lè w konsa menm ap gade anndan kay la. Abe poutèt kòb la, m pa ko gen kòb la la pou l achte tòl la, m pa ka. Nou wè w gen bannann, nou wè w gen bannann nan lakou a, ou gen lè sanble gen kokoye, gen veritab. Men se nou k plante yo? Mawou ki plante yo. Mawou ki plante yo. E di nou non, tè a se tè mawou? Wi, se tè mawou te achte. Ok. Ok. Mesye Pradie, kòman w ye, kòman sante a ye? Nou trè byen? Ok, ok. E nou wè w te nan raje a la, sa w t ap fè? Mwen menm m angaje. Ou angaje? Afè m pa bon. M vye egare, de egare nou ye la. De ti egare. Kòman de egare a? De ti egare. E konsa w bay tèt ou non? Oh, a ben ti egare, m bon gade jou dimanch, chèf mwen ban m nan koupe ti tèt bwa. Pou m ka, m pa vòlè bagay moun. M oblije fè konsa. Ok. E konsa m ka fè. Men se konsa w chèche lavi. Wi, e konsa m chache lavi. E malere m ye, m vini la, m vin la nan zòn nan, m pa moun zòn nan, m vin. Ki kote w moun? Ki kote w, ki kote w moun? M se moun anlè nan peyi sa anlè la. Ki kote zòn, nan ki zòn? Goulou. Anlè Goulou. Ok. M vin la, m vin chache lavi m la nan zòn nan la, m pa vin la pou m pran tenten moun, m vin la m chache lavi m. Ok. Si moun wè ti sa la ou ka gade pou wè ou ka fè l ban mwen, e kontan m ta kontan. M ta mache avè w nèt. Ou vle pale de kay la? Pa bon ditou, afè m pa bon. Kay la pa bon. Se kay koule l ye, kote ou wè l la, e dlo te koule sou do l la. Sa w wè a. Ah, men tòl nou wè yo, nou, èske sa, se yon moun ki te vin resanse l, m wè yon ekriti. Non, ekriti sa, te gen yon òganizasyon ki te vin pran non nou la? Ok. Ah, ba yo anpil, wi. E, ebyen, jodi a se 8 mas, se fèt tout fanm. Donk, se yon jou espesyal pou Madam Pradie. Donk, paske l te di m pa ka rele l Francis ankò. Li marye, le moment marye. Donk, nou mèt gade mesye a. Le moment ou marye, non sipoze modifye, chanje konplètman. Donk, li di n pa rele li Madam Francis, E donk, de preferans, rele li Madam Pradier. Donk, jodi a la, nou te genyen pou nou te rann Madam Pradier yon vizit. Nou chwazi jou sa ki se jou fèt fanm, ke nou pou nou vini lakay Madam Pradier pou nou vin di li bòn fèt. E paske nou konnen li se yon fanm kòm tout fanm, kit ou rich, kit ou pov, se toujou fèt fanm, se toujou fanm ke w rele. Pa gen anyen k ap chanje nan non sa. Donk, Mesye Pradier, nou ansanm avèk li, nou parèt lakay li, ke le moman se madam nan ki te la. Madam nan sanble ke ta pral fè ti dife li, epi mesye a ap koupe bwa chabon. E, men ou konnen ke ou rete anba mòn nan, le moman ke w ap koupe bwa yo konsa, fòk ou plante. Donk, malgre ke nou wè lakay ou, anndan lakou ou, nou gen anpil pye bwa. E, men vwala ke fòk ou plante nan tèt mòn nan tou, lè w koupe, fòk ou plante omwen 10 pye bwa. Madam Pradier, di nou non, e, Mesye Pradier, e, men konbyen ane ke ou genyen depi ou marye avèk madam nan? Mwen menm m pa ka fin konprann, wi, chèf. Konbyen ane ou genyen depi ke ou marye ansanm avèk madam nan? Mwen menm m pa ka fin konnen. Ou pa konnen. E ou menm, madam, konbyen ane ou genyen? Ou pa konn konbyen? Men nou di de egare, men pandan se tan ou konnen pou koupe bwa, pou fè chabon. E de egare nou ye, wi, gen etè sa, frè. La fè afè nou, frè. Nou fè afè nou. Men nou poko gen pitit. Non, nou pa gen pitit. Kisa ki koz ke ou poko gen pitit, mesye Pradier? A, men frè, m pa konnen, e, m antre, m antre nan move patiray. Antre nan mesye. Wi, nan move patiray. E sa se an pyès, mesye Pradier. Alò, olye de Pradier, kòm anpil moun souvan rele, se Vwadye. Mesye Vwadye. Vwadye. Donk, jyomèt. Donk, e non sa a, e sinyati jyomèt sa a, e nou pa konnen si bò isit nou pa souvan tande sinyati sa a. Donk, vrèman ke, e kòm li di, li pa fèt bò isit, li pa moun bò isit. Men kounya, men kounya, men manman m achte tout tè sa kounya. Men sa se tè manman w. Wi, tè manman m menm. Monte tout anlè a. Wi, oh, men tout kote w wè m ap koupe bwa, tout e nan tè m mwen ye. Ok, bravo. Donk se moman pou w rebraze tè a tou pandan ke w ap koupe pye bwa. Donk, an di non, sa k pase m rive lakay nou, sanble ke poko genyen kafe, poko genyen, kisa n ap ban m la? A ben poko gen anyen non chèf. Poko gen anyen ditou. Poko gen anyen non chèf. Ah mon Dieu. E ou menm ou pa gen ka atè e madam Non, yo fè pou li chèf mwen. Yo fè pou li, yo poko bay. Ok. Yo poko bay. Ya, donk, ebyen, pami tout bagay ki souvan ap fèt, e kòm èd ki toujou ap bay nan komin nan, ke nou menm nou pa janm patisipe pou nou ta benefisye de sa yo. Nou konn benefisye? Non, pou zòn nan la, m poko jwenn anyen. Ou poko janm jwenn, wi, vwala. E lòt bò m te rete, e Karanbo m te rete. Ok, kounye a ou vin chanje adrès. Donk, ou gen bèt, ou genyen lòt bagay w ap gade? Ou gen poul, oubyen kisa w genyen? M pa gen poul. Ou pa gen poul? Nou genyen bèt, bèt pran yo. Bèt pran yo. Ok. Bèt pran yo, ou genyen. Ou genyen yo, bèt pran yo. Vwala. Bèt pran yo. E, men kisa n ta pral prepare? Mwen dife pral sanble, kisa pral prepare la? Manje pral, manje pral fè. Manje. Ki manje èske m mèt ret tann li? Yanm pral fè. Ou pral kwit yanm. Yanm se nan lakou a ke ou plante l? Nan lakou a ou plante yanm nan? Wi, nan lakou a. Nan lakou ou plante l. Ah, lakou a donnen yanm yo? Wi, yo plante, m plante yanm. Ok, ok, ok. Gen yanm wi, men li pa ko. Ya. Donk, madam Vwadye e mesye Vwadye, donk, m te gen chans pale avèk madam ou, se te madi a. Madi a, m te gen chans pale avèk li. Donk, li te di mwen, si toutfwa l ta jwenn mwayen pou li kapab fè yon ti komès. Donk, mwen te mande li, èske si toutfwa mwen ta ba li mwayen, èske sa l ap kapab degaje l avèk mwayen ke l jwenn nan. Li te di m li pa gen pwoblèm, li te mèt se dlo ke l ap vann, l ap achte sachè dlo pou l vann, pou li kapab brase. Donk mwen te mande l èske mesye Vwadye p ap gen pwoblèm si toutfwa l wè mwayen an, li wè kòb la nan men l, èske ou pa pral poze l kesyon, men paske li, madam nan pote plent pou ou, li di w souvan joure l. Ou wè m tou di w sa la. Li di w souvan joure l, donk m pa konnen pou ki rezon lè konsa w oblije joure l. Anben, e pa joure pou joure nan. Gen moun ou pale avè l, fò w pale avè l pou tande, pou gen nanm tou. Men kote w wè, kote w wè m egare a, kote w wè m egare a, men lò m nan lari, m pa, M pa fin egare nèt, non. Ok. Men lè w ap mache, frè, tout bagay, ou pa ka di. Non, men ou konnen madanm ou, se nou de k ap viv nan kay la, gen de betiz fò evite di l pou l pa fè kolè, tou sa, fò trete l byen. Sitou jodi a se fèt fanm, jodi a, e di m non, se fèt fanm, ou poko di madanm nan bòn fèt? M poko. Ou poko? M poko di la. Ebyen, Clinton ou la? Donk, ebyen, se moman pou ta fè yon ti bo pou madanm nan, pou di l bòn fèt pou mwen. Ou kapab, ou ka fè yon ti bo pou li pou di bòn fèt madanm. Non, ou fyè de madanm ou, ou mèt bo, ou mèt bo. Ou mèt bo, ou mèt bo, ou mèt bo. A, vire, vire. Ok, donk, mwen panse ke se... Pito gade. Ah, wi. Pito nou, wi. Ou pa di l bòn fèt, ou bo l, ou pa di l bòn fèt. Oh, bòn fèt, cheri. Ok, bravo. E ou pa reponn? Wi. Ou pa reponn, kisa w di? M di bòn fèt, cheri. Ou di l mèsi. Se pa fèt li, se fèt fanm. Donk, bravo, se konsa, de moun yo ka viv, ki nan kay, ki bezwen èd, ki bezwen sipò. Nou ka fè ti rantre ansanm avèk mwen. M pa konnen, nou ka fè ti rantre ansanm avèk mwen pou m gade, paske pou moun pa panse, gen anpil bèl bagay ki anndan. E ou mèt pran devan, e madam Boadier. Ou mèt ouvè, ou mèt ouvè. Ok, vini, mon frè. Donk se konsa. E kay mwen gan, m pa gan, m pa gan, e kay mwen gan. Donk se yon koup, se yon koup k ap viv. K ap viv o nivo de zòn Ti Bwa Nèf e lokalite Ti Bwa Nèf e komin Manich. Donk se konsa kay moun yo ye, moun yo fin marye, yo genyen prèske 2 zan depi ke yo marye. Donk men kòman, men kote ke y ap viv, men kòman yo kouche. Yo pa genyen vèselye, yo pa gen kabann, gwo tèt kabann. E se sou blòk wòch yo mete. Donk nou wè, se pa kote ke ou kapab jwenn frizè, ou ka jwenn lòt bagay, eksetera. Men moun yo dan le bezwen, yo dan le bezwen, yo bezwen èd, yo bezwen sipò. Donk ou menm ki swadizan ke ou gen mwayen, ou kapab ede, li pa fòseman se lòt moun ki deja gen pou ede. Moun sa yo, yo vrèman, nou kapab sòti, yo vrèman dan le bezwen. Se moman pou eseye frape pòt yo pou gade e kòman ou kapab ede yo rive omwen. Imajine, si n ta jwenn moun ki vle ede nou omwen fè yon 2 pyès kay pou nou kouche, sa n ap fè? N ap di mèsi? Oh, m t ap di mèsi, chèf mwen. Nou t ap di mèsi. Oh, n ap jwe de bra m anlè. Ok. M wè n pa gen kwizin, kwizin nou se yon ti moso tòl. Ah, men pa janm di ye egare, de egare ki rete ansanm, de pòv ki rete ansanm. Donk se konsa, nou wè, nou wè, nou wè, m panse ke tout zanmi Pè Vava Enfo yo, zye nou ba nou, Pè Vava Enfo se zye avèk zòrèy popilasyon an, zye nou ba nou, nou wè kòman nan ki eta ke de moun sa yo, koup sa yo ki rive ke malgre ke yo pa gen pitit, Mesye Voidier rive marye avèk madam Francise, donk la nou wè kòman y ap viv, nou wè nan ki eta ke y ap viv. Se pa voye monte, se pa fè lòt bagay ki pa nesesè jodi a, se li enpòtan nou menm k ap swiv, k ap gade videyo sa, nou pa pou mouri ak anyen, nou pa pral ak anyen, nou pa pral avèk tout richès yo, men nou prale senpleman se byen ke nou fè a, se li menm ke se sa ki pral rezève e nan syèl la pou nou. Donk, moun yo, yo bezwen èd pandan ke y ap viv sou latè, ann montre ke yo gen moun ki ka ede yo. Leta, gouvèneman, dyaspora, e biznisman, tout moun nou konte. Jodi a mwen menm m ap fè travay pa m nan. Mwen pote an mwayen pou madam nan pou l kapab achte, fè yon biznis. Men ou menm ki vle ankouraje l, si se kay la n ka ranje pou yo, si se kay la n ka refè konplètman, donk nou bezwen èd, nou bezwen sipò pou yo menm pou yo viv. Ou konn abitye fè biznis, mesye Voidier? Oh, m te konn fè l. Ou te konn fè biznis? M te konn fè l, men kounye a la mwen egare, mwen m pa gen anyen nan. M oblije m kanpe. Men w te lekòl? Ah, ben frè m. Ou pa t lekòl, ou pa t gen chans al lekòl. Non, m pa gen chans. Ou te gen chans al lekòl, madanm? Wi, manzè te lekòl. Manzè te lekòl. Kamelon? Ki klas ke ou te gentan fè? Papa te mete l, papa te mete l. Ou konn Tato? Ok. Ah, men e Tato. Men w te gentan, ou konn ekri non? Ou ka ekri non? Li pa ka ekri non, men fò si w ba li, li ka degaje. Ya, bravo. Donk, se konsa, m panse ke tout moun nou tande kòman mesaj la ye. Donk, jan ke mwen te ba li an, li pa nesesè Mwayen an ke jan m te di l la, e mwen pote l pou ou, pou kapab, e madi si Dye ve, nou ba w sa an atandan pou degaje w pou w brase nan mache a, ou ka achte yon de sachè pou kapab brase, e si mari w kapab akonpanye w aprè, si l vle agrandi l ba w tou, donk li kapab, epi pou pèmèt ke ou jwenn plis mwayen pou ou menm le maten ou ka leve avan nèg mesye a al nan travay pou prepare yon ti nouriti ba li, epi dan laprèmidi ankò pou prepare ti manje ba li, epi nou menm tou pou nou ka achte sandal met nan pye nou, epi fè lòt bagay ki nesesè. E pou n ka achte ti poul nou, bon, m ap gade, m pa konnen si an fen mwa, si m jwenn mwayen ke m kapab e bay mesye a lè sa a, pou li menm pou l ka achte yon de ti poul lage nan lakou a, donk ki kapab rann ke bagay yo amelyore. E m ap pwofite di nou mèsi, e mwen te kontan vizite nou, donk sa fè m plezi. Non pa m se Pè Vava Info, donk e mwen ap kontinye vini, ou konnen m pa t konn lakou a, m pa t konn kay la, men m te akonpanye de yon moun zòn nan pou te vin montre mwen kay la. Sa fè m plezi. Ok? An depi dat ou, depi la, w ap pase wè kay la la? M pa konn kay la. A, epi ton ki moutre kay la la? Ya, wi, bravo. Yes, e se konsa. E mwen panse ke, e jan mwen di l lan, sa fè m plezi, e se yon reyèl plezi pou mwen, e ansanm avèk koup sa, ki se, e Madam Francis e Mesye Voidier. E donk, se de moun sa yo ki gen konbyen tan depi ke y ap viv ansanm. Donk, ebyen, e Mesye Voidier, n ap kite w pou al reprann aktivite w. E mwen menm, m ap oblije ale lakay mwen, donk, e pou m al kontinye frape. Donk, sa fè n plezi, m espere ke yon lòt fwa n ap kapab wè. Ay, lè w te vini? Wi. Se la m te vini. Se kote w ke m te vini. M konnen lòt kote, lòt kote te vini. Non, non. Ou te di ko ou pa konn, ou pa t konnen ko pa t ap pale, nou pa t ap pale. M konprann. E li pa lòt, se Pè Vava Info. Kontinye follow, kontinye abòne avèk nou, kontinye ban nou love la, pataje, kòmante, kite yon like pou travay la. Ankouraje nou pou nou kapab rive touche plis moun ki dan le bezwen, ki bezwen èd.